Adliza Show, li pase sou chanèl YouTube nou an. Si w pako abòne avèk chanèl YouTube lan, nou konseye w fè sa. E si w deja fè sa, envite zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl YouTube la. Kòm nou deja wè l la, jodi a Adliza genyen yon pi bèl, pral gen yon pi bèl emisyon ansanm avèk nou e nou genyen yon koup envite e koup sa, se te premye ganyan konkou premyè edisyon Adliza e Graftech, Istwa lanmou nou pi bèl. Bonjour, bonsoir mesye dam. Bonswa tout moun, bonswa Adlisa, nou kontan la avèk nou, nou kontan paske ou envite nou nan emisyon an, se yon trè bèl show ke nap fè, nou kontan patisipe e nap di nou, nou se yon jèn koup, nou se Wendliza, pa bliye al swiv nou sou Instagram sou non Wendliza, al swiv nou sou YouTube sou non Wendliza, al swiv nou sou paj Facebook nou an ki se Wendliza, nou kontan la avèk nou, nou pral pale de yon trè bèl sijè, donk on va faire le show comment. Jan nou sot wè l lan, nou gen yon trè bèl sijè ke nou a vin debat ansanm. Sijè an se poukisa jèn kounya renmen moun tou pare olye yo pran yon moun pou yo aprann konstwi ansanm. N ap pran poz, n ap tounen talè. Jan nou te anonse l lan, nou retounen e nou pral kòmanse avèk show a, jan Ad te anonse yon trè trè bèl sijè. Premye kesyon n ap genyen pou koup Wentz Liza, bon kisa nou antann de yon moun tou pare? Pou mwen menm, mwen panse ke yon moun tou pare se yon moun ki genyen yon avni, se yon moun ki fè etid li kòmsi ki a l'avenir li ka itil tèt li yon bagay. Men kòmsi pou jèn yo, pou jèn yo, yo pran tou pare an, se kòmsi se yon moun ki tou genyen, kòmsi yon moun ki endepandan, se yon moun ki responsab tèt li, ki ka fè tout bagay, ki ka depanse, ki ka bay. Donk se sa m panse de tou pare. Men avan di, jan Claude di an, tou pare an tankou se yon moun ki al lekòl, ki fòme, ki gon edikasyon nòmalman. Sa se sa ki nan tèt jèn yo. Men m pa vle kòmsi pou yo baze sou sa sèlman. Mwen menm, pèsonèlman, m panse ke tou pare an, une fois que ou al lekòl, ou fè inivèsite, Se ke ou gentan pare pou ou gon avni, ou pare pou ou gen yon avni. Ya, ou gon avni. Men jan l vin ye a la, nan sosyete nou an, moun ki tou pare pou jèn yo, se moun ki gen kòb, moun ki ka okipe yo. Se sa m panse kòmsi pou jèn yo kounye a, ki se moun ki tou pare yo, se moun ki gen kòb, ki kapab okipe yo, ki kapab fè tout bagay pou yo, se yo menm yo bezwen kòmsi se yo menm ki moun ki tou pare pou yo. Donk fòk moun nan ka depanse nan yo, kòmsi tout sa yo bezwen, peye kay lan, ba yo machin, tout bagay. Studio a, tout bagay nèt, donk se sa m panse ki se yon moun ki tou pare. Men se pa sa li pou yo, se pa sa li pou yo. Gen moun ki di ke yo p ap fè 4, 5 an renmen avèk yon moun, yo p ap fè anpil tan nan relasyon avèk yon moun. Men kisa ke nou panse de sa? Bon, mwen m panse ke yon moun ki panse konsa se yon moun ki manke matirite. Paske une fois que ou di kèt m p ap fè 4, 5 an renmen avèk yon moun, se ke ou pa gen yon ide pou fè yon relasyon, kòmsi pou fè yon relasyon seryez. Donk m panse ke se yon mank de matirite li ye ki fè yon moun ka panse konsa. Yon moun ki pa fè 4, 5 an renmen avèk yon moun, m panse ke se yon moun ki jis pa anvi konnen moun li vle avè l la. Paske lè w fè 4, 5 an renmen avèk yon moun, ou aprann konnen moun ou pral nan kay avè l la, ou aprann konnen moun ou pral marye avè l, ou pral viv avè l. Se pa lè ou rive nan kay la avè l, ou pral di, oh entèl te gen tèl defo m pa t konnen, ou te gen tèl defo m pa t konnen. Sa koz anpil relasyon, kòm di maryaj kraze paske yo pa t pran tan pou yo konnen moun nan, youn pa t aprann konnen lòt vrèman. Se sa m panse de yon moun ki pa fè 4, 5 an avè l. Anplis de sa tou, m pa wè sa on pwoblèm. Pafwa gen moun ki fè 6, 7 an renmen avèk yon moun, tandiske depi yo te lekòl, yo te gentan renmen. An nou pran 2 jèn ki te renmen depi nan reto. Men moun nan pa ka rive sou premye oubyen dezyèm ane fakilte pou l di ke l ap kouri marye. Sitou nan peyi sa. Sitou nan peyi sa. Se nòmal ke si moun yo renmen nan reto, nou konnen ke se de reto a filo 2 zan, 4 an fakilte fè 6 zan, men sou 7, 8 an, moun yo ka toujou fè plan pou ke yo marye, pou ke yo fè vi yo. Paske moun yo toujou met nan tèt yo, menm anba pòs Facebook Adlissa yo, depi ke yon moun di ke li fè 7 an renmen avèk yon moun, ou èske se medsin w ap etidye, èske se sa w ap fè? Men pa kont, E moun yo pa konnen ke de jèn kapab gen yon vi ke yo aprann konstwi jan ke yo sot di an la. Yo aprann konstwi, yo aprann planifye vi yo. Paske ou kapab jwenn yon moun ou fè 1 an avè l epi ke ou marye avè l, e aprè 2 zan ou tande maryaj lan kraze. Paske ou pa aprann konnen moun nan, ou pa aprann konnen ke ki tout kalite moun nan gen lakay li. Se sa ke m panse de relasyon ke moun di yo pa fè 4, 5 an renmen. Bon, pou m ajoute, nou konnen kòmsi tout bagay gen pou, gen kont. M p ap kont yon moun, pa egzanp, ki nan trantèn, ki di l p ap fè 4, 5 an renmen avèk yon moun. Paske gentan gon laj ki trè elve. Vwala. Men pa kont, yon jèn ki, pa egzanp, nan 18 a ventèn, donk sa, pou mwen menm m pa wè sa anyen, men gen yon laj moun nan rive, ou pa ka di l pou l al fè 4, 5 an, men lè sa tou fòk moun nan konnen laj ap avanse, donk gon seri de preparasyon fòk li deja fè. Vwala. Talè an nou t ap pale, nou sot di ke kòmsi toutotan moun nan pran plis tan pou l nan renmen, li aprann konnen moun nan plis. Donk m pa kont nou avèk opinyon nou. Men èske nou panse ke nonb de tan renmen ansanm avèk yon moun, kòmsi otomatikman, pa egzanp, m fè 5 an, plis ke m fè 5 an renmen avèk entèl, m ap reyisi ansanm avè l? Non. Nou pa panse sa. Paske ou ka fè 5, 10 an renmen avèk yon moun epi apre sa, sa kraze. Donk m panse ke jan Liza te di l talè a, fòk ou aprann konnen moun nan, yon fwa ke ou konnen moun nan byen, w ap konnen èske sa ap mache ou pa. Men konnen moun nan, èske gen yon dire de tan? Non, sa va depan de moun nan tou. Sa va depan de moun nan. Gen moun kòmsi ki fasil a sène, konsa tou gen moun ki pa fasil a sène, sa va depan de moun nan. Ok. Egzakteman. Gen de moun ou konn fè anpil tan renmen avè l, epi se aprè 4, 5 an, li ap demontre w kiyès li ye vrèman. Li ap di w kòmsi gen de bagay ki pa t konn pwodui ke li vin ap fè kounye a. Donk, yon moun ki fè, ou dwa fè 10 an renmen avèk yon moun. Dayè, gen maryaj ki kraze sou 15, sou 20 an. Donk, ou dwa fè pil tan renmen avèk yon moun, ou dwa marye avè l, ou gentan gen gran pitit epi nou pa rete paske, kòman di, sa pa mache ankò. Gon fas kache, donk ou pa t ko devwale, epi otomatikman ou vin wè l, ou vin santi ke moun sa ou p ap ka kontinye avèk li konsa. Vwala, nonb de tan, pou m ajoute sa ke nou di a, nonb de tan se pa li ki enpòtan, men se kapasite ke ou genyen pou jere relasyon an. Paske gen moun ou ka fin renmen ansanm avè l, ou menm marye avè l, ou panse ke moun sa vrèman te ka jere fwaye an, epi lè w rive, ou wè ke moun nan pa gen ase matirite pou jere relasyon an. Konsa tou gen moun te ka fè 2, 3 zan renmen ansanm avè l, e pi devan se lè ke nou vin afwonte yon pwoblèm, ke ou wè jan ke moun sa konpòte l nan sitiyasyon, ou vin wè ke moun sa se pa moun pou w lan. Paske yon moun ka fè 10 an renmen, jan Liza sot di an, yon moun ka fè 10 an renmen avèk yon moun, e moun nan pa gen yon sa k rele yon kapasite nan li menm vrèman. Nonb, pou mwen menm, nonb de tan se pa li menm ki di ke èske w ap reyisi avèk moun sa. Men se jan ke nou viv anndan relasyon an, se jan ke nou menm nou konpòte nou lè nou nan moman feblès yo e lè ke nou nan moman jwa yo, kòman ke nou konpòte nou. Bon, toutotan ou ka pran ti tan pou konnen mye, kòmsi pou konnen plis de moun ki nan vi w lan, ankò mye. Men se pa sa tou ki pral detèmine ke ou menm avèk li w ap reyisi. Nou konnen ke 4, 5 an renmen anndan relasyon, pou nou menm nou sot pale ke sa pa vrèman yon pwoblèm. Men ki danje sa gen ladan lè yon moun fè tout pil tan sa renmen andedan yon relasyon? Danje mwen kapab di ki genyen lè yon moun fè anpil tan renmen avèk yon moun nan yon relasyon. Ou imajine ou fè 4, 5 an oubyen 10 an renmen avèk yon moun nan yon relasyon. Epi pi devan, nou kite. Pandan tan sa ou fè renmen avèk yon moun, avèk moun sa, ou te gen dwa jwenn yon moun ki renmen w vrèman e ou fè vi w avè l. Pa kont, paske ou te avèk moun nan, donk m kapab di ke chans ou ale. Vwala. Donk, danje a se ke ou renmen avèk yon moun, ou ba moun nan tout tan w, yo toujou di w konsa, le temps perdu ne se rattrape jamais, donk ou pèdi tan w avèk moun sa, epi à l'avenir nou pa rete vrèman. Donk, li yon ti jan kòmsi trè banal, kòmsi ou renmen avèk yon moun epi ou pa reyisi avè l malgre tout mizè nou pase ansanm, malgre tout bagay nou fè, aprè sa pou al rekòmanse ankò, e poutan ou te gen dwa jwenn yon moun avan, ou te fè vi w avè l, ou te ere avè l, epi avèk moun sa, anyen pa reyalize vreman. Malgre tou, jan w di ou te ka jwenn moun konsa tou, ou te ka wè ke ou te ka jwenn moun sa, se menm tan pèdi ankò. Wi, se menm tan pèdi ankò. Paske nou pa janm konnen kisa lavi an rezève pou nou. Bon, m panse ke sa se youn nan bagay ki fè anpil moun, souvan di yo pa nan fè 4, 5 an, bon, sitou pou medam yo, yo pa nan fè 4, 5 an renmen avèk yon nèg, yo pa nan pase mizè ansanm avèk gason. M panse sa se youn nan rezon ki fè kòmsi yo souvan di l, paske yo konn fè l, imajine w kòmsi moun nan pèdi tout 5 an nan yon relasyon epi aprè sa kòmsi li vin pa sòti avèk anyen, kòmsi tout tan sa a vin pèdi, sanse gaspiye, e sesi se 5 an ki monte, imajine w si l te gen 20 an, donk li vin pase a 25 an, si de menm si l te gen 25 an, donk li vin pase a 30 an, pandan tout tan, vwala, pandan tout tan sa a l te ka reyalize anpil bagay, e jan Liza di l lan tou, sa ka rive l te jwenn yon moun, e ou pa konn konbyen moun li repouse. Egzakteman. Wi. Donk sa konn rive plis ke l konnen l ansanm kòmsi li gen yon moun nan vi l deja, ou ka wè gen plizyè lòt moun ki te sou wout li plis ke l konnen l angaje deja donk li repouse yo. Epi ou ka wè tout moun li t ap repouse yo tout gentan marye. Donk kounye a lè l vin ap reflechi ansanm avèk sa donk la moun nan ka vin gen remò. Donk mwen se sa se pi gwo danje ki genyen kòmsi nan fè pil tan renmen ansanm avèk yon moun. Nou konnen anndan tout relasyon, depi ke gen enkonvenyan, ap gen anpil avantaj. Paske menm jan yon moun ka fè 4, 5 an pèdi avèk yon moun, konsa tou li ka fè anpil tan ke li reyisi avèk moun nan. Men ki avantaj ki genyen nan fè pil tan renmen avèk yon moun? M panse ke pou avantaj la, m panse ke ou aprann konnen moun nan plis e si toutfwa sa pa sa pa ta mache, m panse ke sa ap ap sèvi w kòm eksperyans pou lè w pral nan yon pwochèn relasyon pou w ka jere sa pi byen, se sa m panse. Avantaj ou genyen ankò lè w konstwi avèk yon moun, ou imajine moun sa vin gran, moun sa vin gen kòb etc. Donk l ap fyè ke pou l di konsa ke m te gen yon moun bò kote m, se yon fi oubyen se yon gason, m te gen yon moun bò kote m ki te konstwi avè m. Li p ap di m te fè l pou kò m. Lè l ap pale de fyète, fyète a pou nou de. L ap di madanm mwen te toujou bò kote m oubyen mari m te toujou bò kote m pou nou konstwi ansanm. Gen anpil avantaj lè nou fè anpil tan anpil tan renmen paske nou gen anpil bagay a rakonte, nou gen, nou se yon modèl pou anpil moun. Nou pase anpil move moman. Donk lè w fè anpil tan renmen avèk yon moun nan tou, bon m ka pran egzanp lan sou mwen menm avèk Al paske nou pral gen yon bon ti tan la. Donk gen anpil, gen anpil eksperyans ou fè ansanm avèk moun nan, gen anpil move moman ke nou pase ansanm, konsa tou gen anpil bon moman ke nou pase ansanm. Donk jan w sot di an, kòmsi lè n ap gade istwa nou, kote nou te ye an 2014 je crois, e w ap kòmsi n ap gade an 2020 kote nou vin ye. Gen anpil efò ki fèt. Vwala, non sèlman gen anpil efò, kòmsi nou santi ke nou fyè de istwa la, paske bon, menm nan foto nou, menm nan foto nou kòmsi sa sèlman se, m ka di se yon gran egzanp, paske kòmsi menm foto yo lè n ap gade yo, jan ke n te ye avan, vwala, donk nou santi ke nou fyè de istwa nou kòmanse trase a e nou panse ke istwa sa a se nou k ap fin ekri l. Vwala. Mwen menm, mwen p ap janm dakò lè yon moun di ke li pa fè anpil tan renmen. Pa kont, gen moun, se renmen jodi oubyen fiyanse tou marye demen, men aprè yon nonb de tan, sa vin arive kraze paske youn pa t aprann konnen lòt vrèman. Paske andedan yon relasyon santimantal e nou menm antre menm nan relasyon amikal yo, gen sa ki rele ke preparasyon sikolojik. Fòk ou aprann rekonèt moun nan pou ke ou menm sa ke wap viv nan ou menm nan pou ou aprann viv li nan li menm. Gen moun ki prèske fè 1 an epi sou kèlke mwa ke yo marye, youn pa konn fanmi lòt. Youn pa konnen kouzen, kouzin lòt. Tankou dènyèman ke nou te ekri yon pòs konsa, anpil nan yo viv, se aprè yon nonb de tan te fi an di ke m te gen yon kouzen, m te gen yon kouzin, men youn vrèman se nan lari ke yap aprann rekonèt lòt. Men lè ke w fè anpil tan renmen avèk yon moun, ou aprann konnen fanmi moun nan, ou aprann konnen dezi moun nan, kisa ke moun nan renmen, kisa ke w pa renmen. Ann pran egzanp, de moun ki marye, ki pa menm konn koulè prefere lòt. Yo pa menm konnen ki lwazi yon moun lòt la renmen. Se ke moun yo sèlman marye paske yo di yo pa fè anpil tan renmen, yo sèlman marye pou marye. Tankou moun ki renmen tou pare yo, yo jis pran yon moun ke yo apèn renmen paske moun nan posede machin, li posede kay epi yo sèlman tou renmen avèk moun nan. Men lè ke yo vin nan fwaye an, lè ke yo vin ap viv, sa ke moun nan te panse an se pa sa. Paske jan ke n toujou di, yon gason kapab ofri w tout bagay, men lanmou an ke l pa genyen l pou ou menm. Men parapò si ke w te fè anpil tan renmen avèk moun nan, ou gentan konnen ke se pa byen materyèl ke moun nan posede an sèlman w ap jwi de li menm, men ou konnen ke moun sa gen yon santiman ki enòm pou ou menm, yon santiman ke youn kapab fè lòt konfyans. Se sa ke m panse ke nan avantaj ke yon moun genyen lè ke l fè anpil tan renmen avèk yon lòt. Bon, sa ke m ap ajoute nan kesyon avantaj lan, pou mwen menm, m panse. Plis ou pran kòmsi plis tan renmen ansanm avèk moun nan, ou ekspoze avèk mwens danje. Sa k fè m di sa? Alò, selon mwen, wi, m ap pran yon egzanp ki trè senp. Pa egzanp, gen moun ki konn renmen ansanm avèk moun nan, yo fè anviwon 1 an ou alarigè 2 zan renmen, epi yo marye. Se aprè y ap vin konnen ke mesye an te gen yon pitit, swa nan peyi, ou konprann? Donk, oubyen te gen yon istwa kache, swa l te gen yon fi, oubyen l te marye deja, l pa t janm te divòse. Kòmsi te gen yon bagay, donk, plis ou fè plis tan renmen ansanm avèk moun nan, vwala, pa egzanp, ou fè 4, 5 an, donk fòk pa ta gen, w ap jwenn yon soupson kanmenm, si ta gen yon istwa kache lakay moun nan oubyen nan fanmi l oswa nan vwazinaj, donk m panse ke w ap arive konnen l. Avantaj ki gen ankò, nou youn konn defo lòt. Donk, relasyon an p ap kraze konsa. Ou konn wè gen de kote w al viv, moun yo jis pa renmen nou epi y ap fè bri kouri kòmsi n ap fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Men pouvi ke youn konnen lòt, kòmsi relasyon p ap kraze. Youn konnen kisa lòt ka fè. Youn fè lòt konfyans, vwala. Relasyon p ap kraze. Se sa k fè kòmsi li vrèman enpòtan pou nou aprann konnen moun nou avè l lan pou nou. Yon fwa ke w konnen moun nan byen, w ap konn kisa l ka fè ak kisa l pa ka fè. Men èske nou panse ke li se yon pwoblèm tou si yon moun renmen avèk yon moun, bon, jan nou di l la ki tou pare, nan sans, bon, sou plan ekonomik, kòm jan jèn yo pran l deyò a, èske nou panse ke sa se yon pwoblèm? M panse ke, m panse ke li, li, li pa yon pwo, li se yon pwoblèm an menm tan tou, li, li pa yon pwoblèm tou. Paske, sa k fè m di sa, li se yon pwoblèm se lè ke kòmsi ou jwenn moun tou pare an, epi ou menm, ou pa, ou poko pare epi ou p ap fè efò avèk tèt ou. Ou rete kòmsi w ap viv de moun ki tou pare an. Pandansetan ke ou menm, ou rete la, w ap tann li ba w, w ap tann li ba w. Lè konsa tou, moun nan vin pa gen respè pou ou, moun nan ap di w nenpòt sa l vle, moun nan gen kòmsi. Paske se li k ap manje li ba ou. Paske se li k ap ba ou. Donk m panse ke an menm tan li se yon pwoblèm, li pa yon pwoblèm. Mwen menm mwen pa gen okenn pwoblèm aske yon moun pran yon moun ki tou pare. Pwoblèm mwen genyen se lè ou pran yon moun ki tou pare epi ou pa renmen moun nan, moun nan pa renmen w. Donk, menm si ou posede tout sa w te ka posede, w ap malere kanmenm. Paske ou pa renmen, pa gen kenn santiman ki degaje, se sèlman lajan an. E si pa gen lanmou, on jou lajan prale kanmenm. Lajan pral jwenn yon lòt moun ke kote ke nou chak la jwenn moun nou pi renmen an, epi lajan prale. Donk, pwoblèm mwen, se ke ou renmen, ou avèk yon moun ki tou pare, men fòk santiman yo pataje. Men, dans le cas contraire ke l pa pataje, mwen kont ke on moun renmen avèk yon moun ki tou pare. Nou konnen ke gen moun, se moun tou pare ke y ap chèche. Paske gen moun ki, jan n sot di an, ki di yo p ap pase mizè avèk gason, e gason tou di yo p ap chèche, yo p ap pase mizè avèk fi. Konsa, gen fanm k ap chèche nèg lòt bò, gen gason k ap chèche fanm lòt bò, sè ke bagay lan se vice versa li ye. Men, ki avantaj ki genyen lè ke ou jwenn yon moun ki tou pare? Lè w jwenn yon moun ki tou pare, m panse ke li enpòtan pou w jwenn yon moun ki tou pare tou paske n ap kòmsi n ap gen chans pou n konstwi relasyon pi byen e n ap gen n ap gen pou n fè tout sa n gen pou n fè tou, n ap prepare finansyèman. M panse ke li vrèman enpòtan pou n gen pou n gen yon moun kòmsi ki pare vrèman. Ki pare kòmsi yon moun ki. Men lè ke w di pare, èske se nan mwayen ekonomi oubyen sou plan entelektyèl oubyen sou ki plan? Kòmsi, sou tout plan m panse paske si w al lekòl ou fè etid, ou al nan, ou aprann yon bagay, m panse ke ou pare, ou pare. Kòmsi ou gen chans, ou gen yon avni kote ke ou ka gen kòb aprè. Donk m panse ke se sa. Gen moun ki, menm si moun nan lekòl oubyen ann pran egzanp yon moun k ap etidye medsin ki nan senkyèm ane, e pafwa swa yo di moun sa poko pare, yo konn di moun sa rete lekòl toujou. Men vrèman majorite moun de nos jours lè ke yo di pare an, yo pa wè an, vwala, yo plis wè de lajan paske yo pa tèlman rete, ann pran egzanp depi ke yon moun al lekòl, moun nan etidye jan ke w di an, moun nan tèmine li gen yon papye nan men, se ke moun sa pare. Sa ka toujou rive peyi an poko ofri moun sa opòtinite pou ke li sur le marché du travail. Men pa kont depi ke moun nan gentan pare entelektyèlman, se ke li gentan pare. Men gen anpil medam kou gason jan ke m di an, depi ke moun nan pa gen mwayen ekonomik ki kapab ede yo, ki kapab soutni yo nan yon bezwen, se ke yo di moun sa poko pare pou yo menm. Se nan sans sa, èske se jan de pare sa nou panse ke tout moun ta sipoze ap chèche? Mwen menm sur le plan économique m pa gen pwoblèm à ce que yon moun jwenn yon moun ki tou pare. L'essentiel c'est que moun ou jwenn ki tou pare a èske moun sa renmen w? Èske w renmen moun sa? Èske pi devan wi èske pi devan se pa la lajan pap fè kòmsi gen, ou konn wè ou renmen lajan, ou renmen lajan, ou renmen lajan, men ou pa ere vrèman. Men si w renmen moun nan, moun nan renmen w, moun nan nou pare, okontrè, li pi bon paske n ap fè timoun nou bonè, n ap marye bonè, n ap ka jwi lavi nou. Men, si pa gen lanmou, se kòmsi ou pa t menm bezwen gen yon moun ki tou pare paske se lajan, yo toujou di lajan pa fè bonè, lajan kontribye a sa, lajan sipoze la, men fòk gen lanmou, lanmou an dabò aprè sa m panse ke lajan. Bon, mwen menm sa ke m ap ajoute, m pa gen oken pwoblèm pou yon moun, bon, kòm se fi, m ap pale pou medam yo, paske sa tou nou wè ka sa yo plis repete bò kote medam yo. Donk, yo plis di w yo p ap pase mizè ansanm avèk gason. Donk, m pa gen okenn pwoblèm avèk yon fi ki pran yon moun ki, bon, jan nou di l lan, ki tou pare. Pran le ka ke Olye pou l pran yon moun pou l ap twonpe l, vo mye li pran yon moun ki ka reponn avèk bezwen l. Paske si moun nan gentan konnen gon seri de bagay li pa genyen. Pa egzanp, si li òfelen. Donk gon seri de bagay li pa ka kòmsi satisfè tèt li vrèman. E nou konnen, bon m p ap menm di n ap viv nan yon peyi paske lemond lan pa ka fonksyone san lajan. Si l bezwen lajan, olye pou l al pran yon moun swa ki lekòl, epi apre sa pou l pral twonpe l, donk mwen menm m p ap. M pa kòmsi m ap plis wè yon moun piske l konnen l nan yon sitiyasyon fòk li pa gen kote pou l rete, se yon moun pou l jwenn ki pou ba li l. Li pou chèche yon moun ki gen kòb, ki ka reponn avèk bezwen l. Donk la mwen m ka di se yon avantaj e m pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk sa. E lè w pran yon moun ki tou pare tou sitou pou medam yo, m ka di ke yo soufri, yo soufri mwens. Ou konprann? Paske gen yon seri de bagay tankou si moun nan bezwen yon telefòn, li pa gen okenn pwoblèm, donk moun nan vil la reponn avèk sa. Li bezwen al lopital oubyen li bezwen manje, vwala, epi tou gon seri de plezi tou, si l bezwen ale nan yon ti plaj, kòmsi gon seri de bagay li pa, ki pa, ki vin pa big deal pou yo, donk m pa wè okenn pwoblèm, men danje ki genyen jan ke Liza sot di l lan, se lè kòmsi gen lajan epi pa gen lanmou, donk la li vin, pou mwen menm pa gen avantaj la, la li vin totalman kòmsi yon dezavantaj. Mwen menm sa ke m ap ajoute sou sa ke nou di an, Lè ke ou menm ou konnen ke w ap chèche yon moun ki tou pare, ou menm ou dwe aprann pare tèt ou tou. Paske menm jan moun nan pran tan li pare vi l lan, ou menm tou, si ke w pa pare, se pa ou menm ke moun nan pral wè. Paske te gen yon moun ki t ap pase mizè ansanm avè l avan ke l pare an. Ou ka wè, pandan ke moun nan t ap fè 5, 6 an etidye an, te gen yon fi oubyen yon gason ki t ap pase mizè ansanm avè l. Pa panse ke pandan ke w chita ou p ap fè anyen, ou pa met konesans nan tèt ou, ou pa regle anyen avèk vi w. Epi w sèlman chita w di w ap tann yon moun ki tou pare, vin leve w atè a. Vin leve w atè an. Si ke w bezwen yon moun ki pou ede w avanse nan vi an, ou menm tou ou dwe fè yon efò avèk vi w. E m panse ke konsa relasyon an p ap gen yon kote ke l panche, men toulède ap prale sou menm liy e nou toulède ap rive ansanm kote nou vle rive a. Bon, sa ke m ap ajoute tou, gen anpil, sitou pou medam yo, ou konn tande y ap pale w de tou pare, men yo plis wè, yo plis met nan tèt yo ke se gason an ki dwe pare a. Egzakteman. Donk m pa wè okenn pwoblèm, m se fi, donk gon preparasyon m fè pou tèt mwen. Se vre sosyete nou an bon aprann nou ke se gason an ki dwe al travay, se gason an ki dwe pote plis kòb nan kay lan, se gason an ki dwe si, se gason an ki dwe sa, men mwen menm, pèsonèlman mwen menm m p ap konseye yon fanm kòmsi aksepte l konsa, donk menm jan gason an ka fè kòb lan, ou ka fè kòb lan tou, menm jan gason an ka pare tèt li an, nou menm tou, nou ka pare tèt nou. E sesi, li t ap pi bon lè nou tou de pare. Donk yon moun ki pare mete e ansanm avèk yon lòt moun ki pare, donk lè sa a gon seri de, nou prale pi vit, nou prale pi vit. Pafwa tou fòk nou rete nan kontèks yo, se pafwa tou se pa moun nan ki pa vle pare tèt li. Sa ka rive moun nan te gen yon difikilte li pa t kapab kontinye e li bezwen yon moun jan ke w sot di an ki pou ede l avanse. Men lè ke ou bezwen moun nan pou ede w avanse an, pa rete sou plan ekonomik lan sèlman. Paske moun sa ka toujou ba w mwayen pou ede tèt ou, men nan mwayen sa chèche fè yon biznis ansanm avè l. Chèche fè yon ti komès avè l. Pa kite se moun nan k ap ba ou pen an tout tan, ou menm tou fè kòmsi fè tèt pa w. Si moun nan, e si jodi an moun nan fè w kado tan, pa sèlman al nan studio, al fè tèt ou plezi oubyen al chita nan baz zanmi w k ap bwè byè sèlman. Men konnen ke sa ke moun nan ba ou jodi an, w ap ka envesti l. Demen si moun nan gen yon pwoblèm, moun nan di w ba li tan, men w p ap nan grate tèt, men w konnen ke nan sa li k ap ede w lan, ou menm tou ou ka ede l demen. Nou panse ke nan sans sa, si ke ou menm ou pare jan ke Liza sot di an, e moun nan pare, n ap vrèman fè yon relasyon ki vrèman bon e nou panse ke n ap rive kote ke nou dwe rive a. E sesi, gen moun ki konn di konsa ke yo p ap renmen avèk yon moun ki pa tou pare. Men ki pwoblèm mwen genyen. Jodi a la mwen menm avèk Wentz, poutèt Wentz pa gen lajan, mwen kite l. Pi devan, Wentz vin gen kòb. M ta renmen tounen avèk Wentz. Men si m te rete avèk Wentz, tout privilèj yo, se mwen menm ki t ap jwi yo. Lè sa w vin pase kòm dezyèm fanm kounya la. Egzakteman, paske moun gen gon lòt k ap rete avè l. Gon lòt ki vin. Ou pa rete avè l, men gon lòt k ap rete avè l, ki kwè nan li, ki kwè ke l al lekòl, gon pil bagay li ka fè. L ap rive demen si Dye ve. Moun ki tou pare kounya li te soti ba pou l tou pare. Li minim ke w ap di, apa de moun kòm ki tou leve nan gran fanmi yo, ki leve tou pare, men gen moun ki tou pare kounya ou bezwen genyen an, ki gon madanm ou bezwen kraze fwaye l la, moun sa te pase, te gon moun ki te pase pa etap sa. Moun sa te pase pa etap sa. Donk si w gen yon moun nan vi w ki pa tou pare, ou wè ke li vle, li vle avanse, li vle avanse, ou kapab ede l avanse pou l ka vin pare, konsa n ap pi fyè. Youn nan bagay ke m ap ajoute ki fè souvan kòmsi medam yo, yo pa vle pase mizè, bon jan ke yo konn di l lan, yo pa vle pran pasyans avèk yon gason, se paske le pli souvan yo konn fin pase mizè avèk mesye yo epi pi devan lè moun sa vin reyisi, lè l vin kòmanse ap manyen ti kòb, se pa yo menm ki jwi l. Donk m raple m ke nou te fè yon choz sou sa, moun yo ka vizite chanèl YouTube lan, y ap wè kote nou te pale de engratitid nan relasyon amourez yo. Donk lè moun nan fin pran letan li konstwi ansanm avèk ou, Donk li ba ou bourad jan ke l kapab, li t ap mye lè ke ou reyisi pou se li menm ki jwi privilèj sa yo. Paske souvan mesye yo gen sa lakay yo anpil anpil, se sa k fè ou wè medam yo di w yo p ap pran pasyans avèk gason, yo pa nan fè 5, 6 zan renmen. Paske lè moun nan te sou dèyè l, li pa t ko t ap travay, donk li te kòmsi kolabore ansanm avèk fi an. Piske fi an te konprann li, gen yon seri de bagay fi an pa t konn egzije l, li te kolabore ansanm avèk li. Kou l vin ap manyen yon ti kòb, donk li twouve ke fi sa a li merite matlòt oubyen fi sa a li pa merite l ankò. Donk fòk nou fè anpil anpil atansyon avèk sa, paske se youn nan rezon ki fè ke medam yo pa vle pase mizè ansanm avèk mesye. Ok, sou pwen sa m ap ajoute ke nou p ap ekate posiblite kote ke gen gason ki pa renmen fi, ki pa renmen fi ki tou pare. Kòmsi gen fi tou ki pa renmen gason ki tou pare. Paske nou toujou tande kòmsi gen gason ki pral travay epi li pa pou madanm ni al travay li menm, kòmsi li vle pou se li menm ki pou toujou ap domine, se li menm ki li toujou vle se li pou ap di fi a men kòmsi M panse ke li nan sou pwen sa tou, gason ki panse konsa yo, m panse ke li pa bon tou. Paske imajine w si w ap fè 10 goud nan travay ou, si fi an t ap fè 10 goud tou, sa fè 20 goud. Vwala, sa ap ede fwaye a. Sa ap ede, sa ap ede kòmsi nou pwogrese, sa ap ede nou fè plis bagay. Men imajine w, lè w fè ou pran fi an, ou di l li pa pral travay, li ret anndan yon kay. Se ou menm ki pou toujou ap ba li. Kòmsi m vin panse ke tou gason toujou fè sa pou yo ka jalou. Pou yo jalou. Eske si paran fi sa te prepare l pou l menm jan paran w te prepare, eske ou menm w ap dakò al travay? Paske nou gen kèk choz la fòk ke n ka fè diferans ant jalouzi e egoyis. Paske ou ka panse ke se jalouzi, se jalou moun nan jalou pou ou, poutan se egoyis. Moun nan pa vle ke pou ou gen otorite tou. Kòm tou jan Win di an, Endepandan, li vle pou depann de li. Egzakteman. Moun nan vle ke kòm tou se li menm ki pou toujou ap ba ou. Tout sa bezwen se li pou apwoche. Egzakteman. Lè sa se egoyis, se pa jalou moun nan jalou pou men. Jan paran moun nan te travay kòmsi te pouse l la, ou menm tou paran w te pouse w, donk m p ap dakò pou l pran m pou l sèlman konnen l ap mete m chita nan yon kwen. Anndan relasyon yo, nou konnen gen de moun, de jèn ki konn ansanm pafwa, men youn pa ka ede lòt. Men sa ka rive ke fi an twonpe jenòm nan akoz de mank mwayen. Men si sa vin rive koze nan anndan relasyon an, kòman w panse ke nou kapab jere sa? Si fi a di se pa fòt li, se akoz li pa t gen mwayen ki fè ke l fè sa. Donk pou mwen menm, mwen menm m p ap pran l nan men fi an. Sa se klè m p ap pran l nan men l paske depi o debi ou te gentan konnen m pa genyen. Donk m pa wè kòmsi se pandan nou ansanm n ap viv, n ap konstwi yon relasyon. Sa ka rive egzijans yo vin plis pandan ke te ansanm avè w lan. Non, nou ka pale, nou ka pale, nou se de jèn, si n al lekòl, donk m panse ke nou ka pale pou n simonte sa, nou gen, nou ka lanse de pwojè pou n simonte sa, donk mwen menm m p ap pran l nan men fi an ditou. Donk m pa konn sa Lisa ap di. Mwen menm tou bò kote pa m, mèt se gason an, m p ap dakò ditou, ditou, ditou. Ann pran egzanp la, Wendy sèlman pran yon lòt moun, epi se paske li pa ka jwenn anyen antre nan relasyon ki fè li gen yon lòt fi sou li. Ban mwen yon bagay, non, mwen menm mwen p ap dakò paske Petèt ke si w anvi al pran lòt moun nan pou w jwenn yon avantaj, n ap kraze sa, epi ou pral pran lòt moun nan pou jwenn avantaj la. Paske à l'avenir, sa ap toujou repete. Ou sonje ke ou t al pran tèl moun ki pou te ba w tèl bagay. vrè ke men sa k te pase. Donk konsyans nou p ap janm trankil vrèman. Donk mwen menm, non. Epi tou sa kòmsi sa, si ou te gen konfyans nan moun nan tou, sa pral, w ap pèdi konfyans moun nan absoliman. Paske imajine w, si m konnen mennaj mwen twonpe m pou tèl bagay, a l'avenir, menm ke kòmsi nou ta toujou ret ansanm, donk sa ap toujou ret nan tèt mwen, m ap di kèt, li ka toujou twonpe m bagay sa yo epi p ap janm gen konfyans, e ou konnen depi relasyon pa gen konfyans, pa gen relasyon. E si gen yon bagay, a l'avenir, menm si se a l'avenir, si gen yon bagay ki gen dwa manke nan kay lan, nou youn ap panse ke lòt pral twonpe pou l jwenn pou l jwenn li, vwala. Egzakteman. Sa fè ke yo di relasyon se dyalòg ki baz li, se toujou rete an kominikasyon. Paske si ke mwen pa genyen, Lisa pa genyen, nou chita, nou pale e nou konnen ke kòman nou kapab antann nou pou ke nou jwenn nou, nou panse ke jan de aksyon sa yo pa koze anndan relasyon an. Oubyen gen de bagay tou ou sipoze ralanti sou yo. Gen plezi, ou gen dwa wè yon kou pral Decameron, nou menm nou pa ka al Decameron, nou sipoze rete an pansan ke n ap travay, demen si Dye ve, nou pral Decameron tou. Liza, mennaj ou di w ke gon zanmi ki envite l Decameron, ki reyaksyon w? Oh! Ou prale tou? Bon, talè, talè. Ou prale tou? Pou m ajoute avèk sa ke nou t ap di yo la, paske m sonje gen yon lè, gen yon zanmi m ki te nan sitiyasyon sa. E li te mande m konsèy kòmsi kisa m ka konseye l fè. Li te avèk mennaj li, donk se te de jèn kòmsi pa t vrèman gen mwayen kòmsi antre yo. Men li te fè chwa sa, se paske li pa t ko nan nesesite. Li te genyen lekòl li pou te peye, donk se yon tonton l ki t ap, ki te reponn avèk bezwen sa yo. Epi tonton an vin malad, li pa kapab ankò, donk kounye a li vin nan sitiyasyon fòk li kontinye avèk lekòl la. E mennaj li pa ka ede l. Donk li te vin jwenn yon moun ki ka ede l. E kounye a li mande, li, pa kont li renmen mennaj lan. Ou konprann? Donk lanmou an toujou la, se pa paske li pa renmen l. Men kounye a li vin, vwala, li vin nan yon nesesite paske lekòl li, m pa ka di ke lekòl li pa priyorite l. Donk li vin mande m yon konsèy nan sitiyasyon sa, mwen menm kisa pou m te di l? Olye l ap twonpe moun nan, vo mye li mete moun nan alèz, epi li pran moun ki ka ede l la. Bon, m pa bezwen konnen si moun ki ka ede l la, petèt se te yon moun ki te pi aje, èske l te renmen l, èske m pa konnen se yon mesye marye. Donk m pa t rantre nan kontèks sa yo ansanm avèk li. Tou senpleman, li te jis di m, Lisa, kisa w konseye m fè nan ka sa? Donk m te tou di l, La a, lanmou an, bon, m pa di ke lanmou an pa gen plas li non, men lanmou an vin sanse pa priyorize. Fòk nou pa ekate posibilite a. Donk, yon moun ki leve, ki jwenn manman l avèk papa l reponn avèk tout bezwen l, li pa nan fèm kay, lekòl li peye nòmalman, donk, kòmsi li gen yon seri de bezwen, gen yon seri de nesesite li pa genyen vrèman. Donk, ou pa ka kritike lòt la paske li menm li te leve, li pa t jwenn, li pa t gon manman ki t ap fè sa pou li, li pa t gon papa ki t ap fè sa pou li. Donk, nan sitiyasyon sa a, m pa kòmsi kont yon moun ki fè l, men olye w al twonpe moun ki nan vi w lan, vo mye ou mete l alèz. Sèt, nou te kòmanse konsa, nan dat sa a, nan moman sa a, mwen menm m pa t gen bezwen, ou menm tou, kòmsi sa te ka mache antre nou. Nou te ka pran pasyans. Men nan kounya la, m pa ka kanpe lekòl lan pou tèt ou, m oblije pran yon moun ki ka ede m, ki ka pouse m avèk lekòl. An kont ou Liza jan ke w di an, men gen moun ki pa t ap wè, gen moun konnen ke si moun nan renmen jenòm nan vrèman, la mentnan yo de a ta met tèt yo ansanm, se menm jan ke t ap di an, paske si ke demwazèl ou di ki mande w konsèy lan renmen jenòm nan, m panse ke yo de a ta met tèt yo ansanm pou yo konnen kisa ke yo sipoze fè, paske bagay lan p ap janm rete konsa pou yo de an, sa ka toujou rive ke se jenòm nan ki fè demann vè yon fanmi l, swa demwazèl la ki chèche yon lòt fanmi, olye ke, paske depi ke se sa demwazèl la gentan mete nan tèt li, paske ide an te gentan la. Ann pran egzanp, depi ke w ap viv, ou gentan konnen ke paran w, se afè chak fwa ke w jwenn opòtinite pou w jwi de paran w, fò w toujou, fò w konsantre sou lekòl, sou tout bagay, paske yo p ap toujou rete la pou ou. Fò w toujou admèt ke pandan ke moun ap ede w, paran w ap ede w pouse lekòl lan, nan fakilte an, yo ka mouri demen. Men, ou pa ka, pandan ke yo mouri an, pou w tou di ok, m ap tou kraze sa pou m al pran yon lòt moun. Men m panse ke nou te ka chita, menm si ke m te ka fè 1 an pou m chita pou m reflechi pou m konn kisa ke m fè, e aprè sa nou jwenn yon solisyon ansanm, e se relasyon sa k ap vin pi soude. Paske nou te nan yon relasyon, ou te fè yon sakrifis mwen, sa k rele sakrifis lan, ou te fè yon sakrifis mwen, ou pa t fè m desi de ou menm. Men olye ke pandan ke w nan yon ti pwoblèm, sa rive ke anndan fwaye a nou ka rive ke mari a vin pèdi djòb li, epi sa pral mande ke ou pral pran yon lòt moun deyò pou vin soutni fwaye an. Se la ke m di, desizyon sa ke demwazèl lan te di la pran, mwen m pa t ap kanpe dèyè l. Ke nou te pran, ke nou te soufri ansanm Non, men olye l al twonpe moun nan, ke l kite l. Se sa m di w Liza, e paske ide a nan tèt moun nan. Men non, si ide a gentan nan tèt li, kisa m pral di l? Rete avèk moun nan epi jere, pran kòb l ap pran yo an kachèt, ki pa bon. Olye l twonpe moun nan, pou mwen menm m prefere l tou mete l alèz, li kite l. Epi, li pran moun ki ka ede l la. Donk, lè sa li vin santi l alèz, li vin santi l nan po l. Li menm ki konnen si se afè lanmou l ap regle oubyen si se afè enterè l ap regle. Men olye l rete avèk moun nan, fè l ap pèdi tan, 4, 5 an, epi li tou konnen ke l ap pran, oubyen si se moun nan k al dekouvri sa pou kò l, lè sa fi an vin parèt trè lèd. Ou konprann? Donk, nan yon sitiyasyon konsa, mwen menm se sa k fè m pa, mwen menm m gen dwa pa fè l, men m pa kont yon moun ki fè l. Ok, Wendy. Donk mwen pou m apiye sa avi Ad lan, se ke kòmsi moun nan ou ka kòmsi alèz a moun nan, ou alèz a moun nan, ou mete moun nan alèz pou di l tout bagay. Ou imajine w si w te gentan gen a moun li te ye avan, si l te gentan gen 4, 5 an ak moun sa, ou te gentan ap byen konstwi yon relasyon. Kounye a, 5 an sakrifis sa ou jis kraze l, epi kòmsi ou pral rekòmanse a zewo ankò. Donk, m panse ke li pa bon, se sa nan, sou pwen sa m apiye a. Vwala, pito ke moun nan te kanpe relasyon, te kanpe etid lan pandan yon nonb de tan, pou w reflechi pou w konnen kisa ke w ap fè, kisa ke n ap fè. Epi aprè sa, si nou jwenn yon teren dantant, epi nou avanse. Paske sakrifye yon bon relasyon, donk pou. Vwala, se sa ki rele sakrifis anndan relasyon an. Se ke w ap fè yon bagay pou satisfè moun ki nan vi w lan. Ki konsèy n ap pote pou chak koup oubyen chak moun ki t ap gade Adessa Show, paske nou konnen gen anpil moun k ap gad emisyon sa, men ki konsèy nou ta anvi pote pou chak moun nan emisyon sa jodi a? M ap bay konsèy lan sou sijè nou t ap debat lan. Konsèy m ap bay, se ke ou menm ki gen yon moun nan vi w, ou renmen moun nan, moun nan renmen w, nou santi ke nou kapab viv demen, nou kapab konstwi yon relasyon, yon bon relasyon, malgre tout sa k genyen, malgre dè movè jou ki kapab genyen, nou sipoze rete ansanm, nou sipoze rete soude pou n kapab bati yon meyè avni. Paske lè nou rete soude, nou gen yon istwa a rakonte, nou gen yon modèl tankou Adlissa ki se modèl anpil nan nou. Lòt konsèy ankò mwen ap bay, se konsènan ou menm ki ta renmen gen yon moun ki tou pare, m ap di w ke prepare tèt ou dabò pou lè ou jwenn moun ki tou pare a, pou nou ka fè de pare. Konsèy pa m se ke pou ou menm ki nan yon relasyon, m panse ke li enpòtan pou w aprann konnen moun ki nan men w lan, paske se vrèman enpòtan. Paske si w pa konnen, ou pa konn moun nan vrèman, m panse ke pi devan n ap gen, n ap nan gwo pwoblèm e ke relasyon ka kraze. Donk li enpòtan pou w aprann konnen moun ki nan vi w lan e anplis aprann jere pwoblèm relasyon nou. Donk m panse ke se sa se yon lòt pwen ki vrèman enpòtan ankò pou n jere, aprann jere pwoblèm relasyon nou. Paske lè w fè fas avèk tout pwoblèm relasyon w, kòmsi pwoblèm nan prezante, ou rezoud li, pwoblèm sa prezante, ou rezoud li, kòmsi ou vin fè sa, ou vin fè fas avèk tout pwoblèm ki te ka koze nan relasyon, lè yon nenpòt ti pwoblèm kounye a p ap vin kraze relasyon nou. Donk m panse se vrèman enpòtan pou nou aprann jere pwoblèm relasyon nou. An pasan m ka m ap tou di nou ke gon videyo nou fè, Wensley Zafè sou chanèl nou an ki se m te debat sijè sa. Sijè sa m te debat li pou kò m paske Lisa pa t la. Se te poukisa li toujou bon pou rezoud pwoblèm nan relasyon. Donk m panse ke l ap vrèman enpòtan pou n pase al gad videyo sa. M ap tou pwofite di nou al gade Wensliza sou YouTube, jis ekri Wensliza, n ap jwenn chanèl lan, n ap jwenn anpil bèl videyo kote ke k ap n ap distrè nou, n ap ri, n ap jwenn yon ti mini seri tou kote ke n ap aprann, nou te pote yon leson. Donk m panse se vrèman enpòtan e jodi an se m ap tou di ke se yon fyète pou mwen Liza pou nou chita avèk Adliza. Paske nou te konn ap gade sou Facebook kòm modèl nou. M sonje ke sa gen 2 a 3 zan de sa kòmsi e se Liza ki te fè m dekouvri Adliza. Li di ou pa konn Adliza bagay sa yo? M di non. Epi li kòmanse ap montre m foto bagay sa, foto menm rad bagay sa. Se la kòmsi ide an kòmanse vini epi Wensliza vin ap, nou vin ap kòmsi sèvi de modèl, de modèl nou epi nou di kèt ide sa vrèman bon, kòmsi imaj lan vrèman pozitif kounye a nou di kèt sa bon n ap fè l. La nou vin kòmanse prèske menm bò lakay nou prèske nou toujou prèske menm jan, menm ke kòmsi rad yo pa menm jan. Men yo menm koulè. Yo menm koulè. Donk sou pwen sa yo konnen nou bò lakay nou, anpil moun renmen nou, donk m panse ke Adlissa fè yon bon travay, n ap tou pwofite di Adlissa kenbe la e mesaj la ap pase, m wè travay k ap fèt sou Facebook la, bon travay. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la tou pou nou kapab gen plis cho sou Adlissa. Abòne avèk kont Instagram nou an ki se Wensliza Official epi sou Facebook se Wensliza guys. Nou remèsye tout moun ki t ap gade Adisa Show e nou remèsye Wens Liza pou jan ke yo te pote tout bon konsèy yo nan emisyon jodi an. Ou menm ki gade emisyon sa a pou premyè fwa, nou envite w pou w abòne chanèl YouTube nou an e paj Instagram nou an. E pa bliye tou Wens Lisa pou abòne chanèl YouTube Wens Lisa e paj Instagram Wens Lisa. Se konsa ke w ka ankouraje nou pou nou avanse. Ou menm k ap gade emisyon sa ki ta anvi patisipe nan Adlisa Show, ale sou paj Facebook lan, ekri nou, di ou anvi patisipe avèk nou e n ap antre an kontak ansanm avèk ou. Mèsi. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishiyilana. Jodi a m ka di ke m s on fanm konble. Avan m prè pou m afwonte tout danje. Menm si tout sa k nan mond lan ta chanje, m pwomèt ou.